Nan tout travay dcpj a, genyen yon moun yo pase sou li konsa men yo pa met fokis sou li. Poutan, selon enfòmasyon ke m dispoze, moun sa li d'une importance capitale. Mesye sa rele Pastè Dieune Day. E selon tout enfòmasyon ki disponib yo, se mesye sa ki responsab legliz. Jij la te emèt yon manda damne. Se nan legliz sa pastè Philly mache a. Sa? Ou kwè? M pa kwè. M pa kwè. Pastè yo te kidnape a? M pa kwè. Jij la te lanse yon manda damne dèyè pastè a nan kad dosye sa a, pou yon rezon oubyen pou yon lòt, Selon enfòmasyon ke m genyen, manda sa a pa t janm egzekite. E pou yon rezon oubyen pou yon lòt, dcpj pa twò fokis sou pèsonaj sa a ki li menm se yon eleman kle nan ankèt sou dosye zam ki enplike legliz episkopal la. Poukisa? Pastè Dieudonné Dey de l'église sur le Rocher Li se broker, selon sa m aprann. E se sou non l gon ansanm de machandiz ki vini nan kad kontenè sa yo, yo antre nan peyi a. E selon sa m gen kòm enfòmasyon, lè bagay la vin fè skandal, mesye a pa ale rekipere sa k vini sou non l yo, li voye yon sèten pastè Samson. E Samson sa li ta nan men lajistis e li ta deja anba kòd. E se Samson an menm ki di se pastè Dieudonné Dey ki te voye l vin rekipere yon ansanm de machandiz pou li. Enfòmasyon nou dwe konnen. M aprann ke jij enstriktè a ta deja tande majorite moun ki nan prizon yo nan kad dosye sa, ke l te Frantz Cole, Reveran Pè Frantz Cole, ke l te Lovely oubyen Gina si w vle. Men gen yon ansanm de lòt moun, petèt ke moun yo arete nan debi janvye a, yon sitwayen yo te arete nan kòmansman ane a la. Jij la poko ka tande poukisa zanmi oditè, tande byen wi, selon sa m gen kòm enfòmasyon. Administrasyon penitansye a, yo di yo pap kite prizonye yo al anlè a pa rapò avèk menas ki genyen nan zòn Frè la kote yon pakèt jij enstriktè gen biwo yo nan lekòl majistrati a. Paske zòn sa a se yon zòn ki anba kontwòl mesye Vitelòm ak alye l yo. Donk penitansye di yo menm yo pa pral kite prizonye yo al pran wout pou al moute anlè a, pou al fè yon seri de bagay, patati patata, talè w tande bon prizonye k ale, yo fè anbiskad, yo pran li nan men polisye yo, sa w tande a, fim Hollywood monte. Yo di m konsa gen lòt moun yo pa tande tou, se paske grèv grefye yo afekte sistèm nan, paske gen yon ansanm de bagay nan pwosesis la se grefye ki jere yo, ò grefye yo ap fè grèv depi plis de mwa la Guerrier, grefye yo ap fè grèv, ki vin fè ke gen yon òdonans de clôture, mwen wè avoka Peguy Jean te evoke la ke jij la ta dwe rann ensesamman, ki vin otomatikman enposib. E selon enfòmasyon m gen, 3 mwa pou jij la te enstwi dosye a pral ekoule. Donk, lè avoka yo te evoke kesyon òdonans ki pral rann nan la, yo te fè referans a tan legal ke jij la gen pou li trete dosye a. Paske m kwè se te 12 janvye, je crois, ke jij la te resevwa dosye a, ant fevriye, mas, avril, donk pratikman 3 mwa pral ekoule. E jij la p ap gentan rann òdonans lan, E il est fort probable ke jij la li menm, li ekri pou l mande yon ti pwolongasyon pou kapab pèmèt ke li enstwi dosye a. E jij la di konsa ke, selon sa m gen kòm enfòmasyon, nan jou yo la, si yo pa mennen pastè Dieudonné Dey ba li, li ap transfòme, oubyen manda damne a gen posibilite pou l transfòme an manda darè. Sa vle di, yo te di y ap pran misye, y ap mennen l vini an eta, etsetera, pou pèmèt ke l vin reponn kesyon. Donk, si sa rive misye pa vle vini, donk nenpòt kote y ap mare misye kon krab jan l vle vini an, y ap fè l vini. Sa se enfòmasyon. Kounye a, konsènan avoka k ap defann Legliz Episkopal Dayiti, e sa m pral di a petèt ke.